Ou pa wè depi lòt jou ou anmède m pa okipe w? Se chak swa ou, lajounen se gè, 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 jouman tout jounen w ap fè diskisyon avè m. Epi leswa w vin pase pye w sou mwen. Ey, yan! Ou wè chak pase w pase pye sou ou. Chak pase w pase pye sou ou. Je m klè wi. M fè kòmsi m pa okipe w. M pa okipe w. Mwen menm mwen lè m depi m kouche avan m santi chalè m pran bib mwen m al kouche atè a nan sal la. Mwen pase pye sou ou. Chak swa w pase pye sou mwen. Mwen menm ki pase pye sou ou a. M menm pouse pye w mete sou kote. Mwen menm depi m ap dòmi se avèk lespri Sentespri Bondye wi m kouche mwen menm. M nan fucking gason mwen menm. Enben kiyès ki pase k ap pase pye mwen chak swa depi lòt jou an? Ou menm ki konnen, ou menm ki konnen, si w gen vye bagay k ap pèsiste ou k konnen. Milou, kiyès chak maten k ap pede pase pye sou mwen an? Kòm se nou de a k la. Yo pale avè w, reponn non. E ou menm a madanm mwen k anndan kay la? E pa Milou yo poze kesyon an? Menm madanm mwen di se pa li menm. Kiyès k ap pede pase pye sou mwen chak 4, 5 è di maten? Yo poze w kesyon reponn. Men gon zonbi anndan. Non, pa di se nan rèv mwen ye bègòm. Pa di se nan revelasyon m ye bègòm. Pa di m sa. Pa di m sa bègòm. M pa kwè. Milou bègòm poze w kesyon reponn Milou. Fout reponn. Ou pran pòz ou pa ka fè anyen. Epi ou ka kraze yon kokoye a pye w. Fout reponn, reponn tifi. Reponn. Fout reponn. Reponn non mwen. Pa sakaje ti pitit la. Kòm m pa sakaje l la. Kòm li fout mete l. E pa rèv m konn ap fè Naïka. Kòman w konn ap fè rèv la? Kòman rèv la? Talè, talè, ki rèv ou konn fè? Ki fòm rèv sa? Ah, kite l pale. Li fout kouche anba kabann nan epi l fè rèv li sou kabann ansanm avè w? Ki rèv sa? E pa kochma m t ap fè Naïka. Ki fout kochma sa? Ou t ap fè rèv? Men nan zen, nan zen bezwen mete m. M te gentan wè w t ap twòp pou mwen, Milou. M te gentan wè sa. Milou, w ap fout kite kay mwen ban mwen. W ap fout, w ap kite kay mwen ban mwen, wi. Ah, pou Milou. Kote m prale m ap kite kay la? Ou sòti pou matlòt mwen anndan kay la? Ou sòti pou matlòt mwen anndan kay la, Milou? Men ni. On rèv ka fè m matlòt ou, Naïka. Chè de poul. M ap tranble, Milou. On rèv pa ka fè m matlòt ou, non. M p ap kenbe w, m di w, m p ap fout kenbe w. Ou wè papa m te gen rezon bègòm. Papa m te fout gen tout rezon. Paske si se eta sa Milou te ye mwen menm. Bondye fè m te m te nan zen avè w pou semèn nan. Si m te byen avè w m te ka panse se ou m ap fè dous. E poutan poutan m te ka menm gwòs anndan san m pa t konnen m ta konn se ou gwòs. Bègòm, ou s on bon mari. E jodi a m konnen w s on bon mari, on bon nèg m gen nan men m. Letènèl men chay yo wi. Jezi papa men chay yo wi. Ah Milou! Nan eta sa w ye? Hey! Ou wè? M pral fout sanble rad ou grenn pa grenn la pou m ba w yo nan men pou m fout fè w al lakay ou. Ou panse m pral pran yo voye nan lari jan tout lòt moun konn ap fè a? M ap remèt ou yo nan men pou m mache al jwenn papa m. Sa k nan li toujou ap di m egare. Li toujou, lè w ap di m egare, egare m ye vre? M pral sanble rad ou yo pou ou. Egare m ye, m gen. M pral sanble yo pou ou. Gade je l! Gade je manman vòlè a, gad je l! Li fè je l mawon e blan! Je l pa nwa non! Je l pa gen nwa ladan non! Gade figi l! Lè w ap di m egare, pa egare m egare non, m gen respè pou madanm mwen. E pa egare m egare. Lòtrejou an tankou yon timoun, si w te gen respè pou mwen, se pa t nan yon afè w te ye. Ou pa ka antre anndan yon kay, ou sot benyen pou w antre anndan yon kay, ou antre toutouni sou mwen anndan an. Kisa, èske frè w m ye? Bon frè w m ye, m pa frè w. Fè bon bouda w tou jòn anndan an, gason m ye. Respè w ap pede di m egare, ou panse m pa t konprann? M gen respè pou madanm mwen.